E sa m nan ansanm avè w la wi. Ey, ti gason, tann pale, silvouplè. M prese. Silvouplè, tann pale, mesye. M prese. Oh, oh, sa nou tete. Sa m pran la. Oh, oh. Ebyen, ou menm ki pi bon. Ey, ti gason, konprann ou. Ou jwenn moun serye ap rele w ap fè tete. Ou pap tann mwen byen. Oh, gad bouda l non. Oh, oh. Sa nou tete, ebyen. Ou pi, jan m wè la, ou tèlman ou pi stil mwen. Ey, gad bouda ti nonm nan non. Mawozo, ou pa ta ka reponn. Ey. Oh, bon, bon, son moun ou ye, oh. Vwala. Sa k pase menm, madanm? Oh, oh. Nou la wi, ti. Hey, mwen kèl mwen tou de woz, mennaj ou sou kè w, cheri. Oh, sa de panse. Ah, yeah, sa m konnen, se m konnen. Eps, balo. Sa k genyen? Anfòm, mwen konnen wala, kòman w fè reponn nou konsa, fanmi? Mwen nou byen raponn kò, mwen oblije reponn, m pa konn sa k genyen. Non, men, mwen di pa w, on bo ti jèn jan tankou w, ou pa ka wè de medam kanpe la ap rele w, pou w oblije di, oh, sa k genyen? Kòman w fè stil la? Mwen pa konprann. Mwen m pa wont reponn on but ou non w ap fè stil. E wi? Bay sè la m prale. Kote w rete? Mwen la bay sè la. Ou pa ka mennaj ou byen di m non? Non. M pa ka mennaj mwen, m pa fè ti fanmi. Ah, w ap fè ti fanmi? Wi. Mwen m gon bon ti bagay pou w la pou m di w cheri. E wi. Wi, m pa konn sa w panse. Sa fè lontan, hein, m wè w ap pase menm. M wè ou toujou ap pwomnad. M pa konprann, m gen lontan pou m te rele w, m pa konn si sa ap deranje w, kòman w wè sa? Non, sa p ap deranje m. Ya? Eben, mwen renmen w. Bon, mwen menm tou, cheri. E wi? Pa gen pwoblèm, cheri. Pa gen pwoblèm non, doudou. Ah, sa w wè. M jwenn yon nèg ki renmen m la. M ap kite w la poste la epi pou m ale. Kòman w pral kite m nan? Oh! Sa k pou toujou renmen l lan si m pa plis renmen l pase w? Monchè, ou pa ka di sa. Dayè se mwen ki gen santiman pou nèg la. Ou pa konn m pa di anyen, swiv m ap swiv ou, m ap tande sa w ap di. Ok, m pa konprann, m pa konprann. Ah wè, e sa m pa renmen avè nou, bann zanmi trèt. M pa janm konnen sa. Talè, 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 m pa konprann, m pa konprann. M pa kwè nou de a m vin jwenn nou de a kanpe a la. Kounya pou nou ta gentan tonbe nan kont. Non, se pa nan kont n ap tonbe. Dayè se mwen ki kotize avan. M te gentan renmen w, m pa ka kache pe. Oh, ou ka kotize depi mwen ap kotize, se pou di m pa renmen l pase w. Kè m bat pou ou, cheri. Non, sa yon konplo. Men se nou tout dayè, li pa sanble avè w. Kokorat! E pa mwen menm menm non. An fè kokorat sa vin ranse devan m nan vin kwa on konplo. Bondye fè m pa t pale, gade nèg la vire l kite w. Ou byen fèt wi. Ti Sina. Ou te la m kite w pou kont ou tande. Mwen m pa konn poukisa n t al kanpe sa sou chimen l non. Kòm ou vire w kite m. Al jwenn li. Ou pa moun menn, ou pa moun. Al, an bon fè menm ou ta wè l, al jwenn li. Tou nòmal. M fè w lòt chwa. Bonswa, mesye. Salut, madame. Wi, mwen pa kite mwen di w bonswa kòmsi m pa t ap vin di w sa. Oh, sa, m kontre w nan wout la, e pa mwen ki pou kouri di w bonswa. Men non, m panse nou rankontre nan yon espas, m panse w ka di m bonswa. Non, men se yon kafou de nou kontre, ou mwen ap sot isit, mwen m ap fè isit. Sa pa twò deranje si m pa di w bonswa, non? Tèt chaje. M sonje m te konn rekonèt ou. Mwen menm? M sonje m te wè w yon kote. Pi bon. M te wè w, menm si m pa konn, menm si m pa ka di w ki bò, men m sonje m te wè w yon kote. Mwen menm? Wi. M pa kwè. Byen petèt, bon, se mwen moun son nèg, e yè swa m vini, e m desann avyon an men m vini, m pa rezon pou ta gentan. Ou pa t sonje w t al nan yon pwogram USA? USA? E pa mwen menm, madam. E pa mwen menm. Alò, sa ka rive, tout moun sanble a moun, gen dwa ou yon moun ki sanble avè m, ou panse mwen menm. Non, e pa sanble, se ou menm menm. Non. Ou pa nan dyaspora? Wi, m sot dyaspora. M sot dyaspora, m ap, e yè, wi, m desann avyon. Ou di m e pa ou menm? Non. Bon, sa ka rive, bon, m gen dwa pa t rann kont antan m te wè w lan, m te jis bay, m pa t enbi de sa w di an, men byen petèt gen dwa e sa. E aprè? Si l de lè w ka ban m yon minit silvouplè? Non, m pa gen minit. E minit m gen an entènasyonal li ye, li pa pou nasyonal. M jis p ap ka. Men ou mal pou konnen si m pa, si m se yon moun, si m se yon Ayisyen. M dakò, men. M ka gen yon moun entènasyonal w ap rele tou. Madam, twòp chèn, twòp chèn tande. M ale. N a kwaze. Mèsi. Yon jèn jan. Ey, ou konnen w sot fè m yon bagay menn, m pa dakò menm ak sa w fè m nan. Oh, kisa m fè w cheri? M wè w gon pòz depi w wè gason tèt ou cho. Ou pa konn gason? Tou nòmal cheri, gason rar. Ou pa konn sa, gason rar. Oh, oh, ou prèske al dekwoke yo? Tou nòmal cheri. Kiyès jèn fi nan moman sa k ap rete san nèg? Kòman w kòmanse m ap pale ansanm avè w? M gen 100 cheri, m gen 100, ok, m gen 100. Kòman w kòmanse m ap pale ansanm avè w, anèk ou wè ti nèg la ap pase, ou gentan kouri, ou ale ou al jwenn li, ou pati dèyè l. M panse w t ap tou pran l wi. Kòman? Si m renmen yon moun m pa ka di moun nan sa? Kòman w fè tounen vin jwenn mwen? Mwen pa t tou rete ansanm avè l menm. Ou pa konn sa k ap pase cheri. Gen bagay m pa bezwen esplike w paske jan w t ap reyaji a la, e si m gen bagay m ka esplike w? Gen bagay m pa ka esplike w cheri, an? Ou ki gou menm? Mwen m pa avè w bèl paske depi w yon gason w ap kouri kite m. Moun sa ou pa ka zanmi m. E paske m pa ka rive lakay la san ou wi ki fè m tounen. Kounya la se ton lòt kote. Ou t ap tou kite m kote a pou kont mwen tou. Oh, jan w t ap fè. Yo te pran m. Bon jan w t ap joure m nan la talè a. Poutèt yon moun ke m gen yon santiman pou li. M tèlman kanpe la gon fredi la. M pa santi m wi. Mesye, Bonswa. Kòman nou ye la? Nou anfòm wi, pa rive kote nou an silvouplè. Kòm nou rele m, m pa konn si m. Bon, sa bèl la, pa di. Sa k pase? Nou anfòm wi. Poze. M pa pwoblèm. Ou konnen nou la. Premye fwa wi mwen nan zòn nan. Bon wi, m apèn m gen jodi a fè m 2 jou depi m desann m te m te nan m te desann m te vwayaje kounye a m desann vin lakay mwen m pa gen twò lontan non. E vre ki kote w rete menm nan zòn nan? Nan nan mòn nan nan bò kote bò kot gwo kay an fè anwo isi a. Oh kay sa e pou ou? Wi, sa vle di bon pa kay mwen men kay gran gran fanmi an granmè m granpè mwen jis la m desann m poko fè kay pa m paske m apèn rezide m poko ka fè gwo bagay. Sa k pase menm? Sa k regle menm? Menm jis m pa twò konprann mwen demwazèl sa ap vire m otou de mwen m pa konprann m pa konn se non foul m pran ou non krèy m pran. Li ka pa nan foul li ka jis renmen w. Kòman w fè pa konprann nan? Non men si l ta renmen m l ap jis di m. Sa m fè? M jis ap vire w ou pa konn pou ki rezon ki fè m ap vire m ap gade w. M pa konprann. M ka gade w wi. Non m pa, kèt, m pa di w pa ka gade m, m pa di w pa ka gade m, men jis ou ka kanpe on bò menm jan dam sa kanpe a, men w ap vire otou de mwen, m pa konprann. Non, li ka jis ap verifye w. Kèt, e pa verifye a. M pa konprann. Gen dwa e nan foul m pran, m pa konprann. Non, ou pa pran nan foul cheri, pa gen bagay sa. Pran nan foul, pa gen sa. Antouka medam. Nou menm medam bò isi a, nou pa bay. Non, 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 non. On lè m te bat lavil lan, m pran nan foul konsa. E on pil fi t ap vire m, vire m, vire m. Si bon pye m pa t sove m, avèk lè se sa m pa wè yo, m pa konn nan ki ka m te pran. Non, la sa se pa ka, la se lanmou k ap pale la. Sa ka rive, nou gen dwa kenbe m nou dechire m. Antouka, Non, pa gen afè dechire. Antouka, medam. Olye dechire, n ap dechire w avèk kè pito. Medam, a la pwochèn. Ok, mèsi. Fè sipèsta. Lè kwa avèk asyèt y ap lave kay blan. W ap swiv. Wè y ap fè sipèsta konsa. Se tou pi bo gason l ta fè twòp. Ta fè pi rèd. Ay, medam, ah! Doktè! E poulòk la, poulòk sèlman. Ou pa konnen bò isi a gen dyaspora, epi dyaspora sa sou kè l tou. Nan tete, konnen li tou ba zoli nèt li. Ey, medam! Ban m di nou pawòl. Apa pitit sa mwen talè a m tèlman renmen l m ap rele li, m tèlman joure l, m rele l Marozàn. M oblije di l Marozàn, ou konn poukisa? Paske m wè se fanm li ye. Mwen si m te gason, lè m wè m ap koze avè l, lè ta mwen. Ah, ou pran kou a tou? Lage. Ou konn tande yo di, ou konn tande yo di e fanm ki Mwen Sina, li te di Sina. Epi sa m rele ankò, li manke mete m nan diskisyon ankò. Sa m rele misye l ap fè stil. Epi tou w ap wè, yon dyaspora sot pase la, nou tèlman kanpe men nou tèlman bay misye pawòl. E paske misye pa fin kwè nou menm. Dyaspora mawozo. Wi, e sa m di, kèk dyaspora k ap lave asyèt pou blan. Nou pa nan stil nou. Non! Sa pa nan may nou menm. Anben, sa mesye sa renmen? Epi sa fè ankò wè, afè bagay gason gason konsa n ap fè, n ap chita lakay nou. Dayè, Nou gen leson nou pou nou etidye. N ap etidye leson. Lè n pa reyisi, nou k ap pran baton. E yo pral joure nou bann fanm sòt. Kounye a chak gason nou rele konsa pou y ap meprize nou. Mize nou? Non. On lè nou nou gen pou n gra tou. Paske depi nou kòmanse fè lajan, gade tout bagay n ap pase. Nou pa pou ede yo. Non. Epi nou tou e sa n ap rele yo tou. Yo pa menm nan stil nou. Wi. E pa nou bo gason. Non, e pa nou bo gason. Talon pye nou menm. On gad sou yo fè 15 jou. Men nou pa sipoze blaze mesye yo konsa. Non, monchè, ba, non, mesye yo fè nou wont. E meprize yo meprize nou. Bon nou rele yo. Nou pa wont rele yo menm yo wont rele. E se lè konsa gen menm ki ta menm bezwen demwazèl. Yo pa janm pran. E, medam, mon ti patnè kanpe la, mon ti. Sa nou menm. Mesye, sa n ap fè? An gran jan. Bonswa, jèn jan. Bonswa. Sa. Sa ya sa. Ah, nou poze menm. Nou sot nan school la la? Ah, nou t ap fè yon ti kanpe la. Oh, ok. M sot, mwen menm, mwen nan street la m ye la. E m tou poze m la, m ap swiv kòman ti chemen yo pase. M gen lontan nou sot nan vil la, men m renmen lè m sot andeyò, lè m pull up andeyò. Epi nou pa janm wè nou. Nou pa janm wè. Nou toujou la, wi. Nou toujou la. Epi tou, medam, ou wè sa m di nou an? N ap pede rele mawozo, n ap pale a mawozo tou, gade bòl ti gason k ap kanpe pale avè m. M pa still poze nan street la la, m plis poze m anlè, ou wè sa m di w la? Ok, ou konnen nou se nou twa, ou pa ta ka fè zanmi a nou twa? Bon, pa gen pwoblèm, m ap jis ban m nimewo m epi n ap ka toujou try bagay sa yo, WhatsApp, Messenger, bagay sa yo. Alò, antouka, an pasan, se moun zòn nan nou ye oubyen? Wi, moun zòn nan nou ye. La nou se si nou twa, nou toujou ansanm. Epi, gwo telefòn nou itilize? Tout. Tout nèt. Epi. Ou konnen, ou pa ka twò mache avèk gwo telefòn nan pafwa. Mache a ti piti. Ah, ok. Epi sitou se peye n ap peye chaje l tou. Oblije pa ka chaje l chak jou. Èske nou konn swiv feyton bagay sa yo? Wi, nou toujou fè sa. Nou toujou swiv feyton? Wi. Anben m ap refere nou yon chanèl. Bèl promo e Master One TV. Ah, ok. Enben ok. Ou wè depi nou moute sou YouTube la se Master One TV, annik pataje, like, epi abòne, epi n ap toujou. Bon, konnen tou, pou plis atire de nou, fò nou plis wè nan videyo a. Oh, a monchè, gade, anben, atire nou anpil. Epi tou, si toutfwa ou ta bezwen bay ansanm avè nou, patisipe ansanm avè pandan n ap jwe, e w ap ka toujou, pandan n ap pase videyo epi n ap tou tape nimewo nou sou ekran epi w ap ka toujou. Oh, m ap byen kontan. Enben, ok. Epi tou kite yon kòmantè pou nou, pa bay medam. Oh, men ok, dakò, zanmi m, dakò. Dakò, dakò, dakò. N ale, bye bye. Men si n ap rele, e pa pou feyton an sèlman. Ale, dakò, dakò, dakò. Paske w fè nou plezi. Dakò, cheri. Dakò, dakò.